Fòk nou chache yon mwayen, man, pou nou jere sa, bro, man. Ou konprann sa m di w la, so. Paske sa p ap kapab rete konsa, man. Pou yon etranje sa avèk nou menm. Ou konprann sa m di w la, frè. Ebyen, n ap chache yon mwayen pou nou jere sa, man. Sa n ap oblije fè, n ap oblije tcheke misye lakay li a, man, pou nou pale ak misye, gen kèk bagay fòk nou aranje, man. Ou konprann? Si nèg la se patnè nou ye, gon jan fòk nou ka sipòte, ou konprann? Pou nou wè si nou te ka chanje misye, man. N ap oblije fè sa, man. Ok? Jabas! Jabas! Yo, man, misye konsa l ye menm, wi. Misye mèt anndan a, pou li p ap soti nan fò a. Konsa misye nou. Lè w wè sa, kèk moun li dwe menm. Misye tèlman renmen achte kredi bòdè. Li ka panse se kèk moun li dwe ki vin touche nan men l, men li la, li oblije pa reponn menm. Yo, man, e konsa l ye menm. Jan w wè l la, papa, e konsa l ye menm, wi. Sa w di a, e sa l ye. E pase nou. M t ap aji. Nou tande ap rele w, men nou pa soti, men. Men, yon ti rad m t ap mete, men, nou konnen lè fin gen. Men, monchè, men, ou te di bòt la frape. Di sa k cho non, bro, men. Soti, men. Pa nou nèg, nou la, men, nèg ap nan jan w konnen peyi a, men. Yo, ye zanmi m. Jabas. Tèt chaje. Tèt chaje, frè. Yo, banm di w, men, sa k pase, men? Ou pa ban nou bas men, nou pa janm wè w men. Sa k genyen men? Yo, m gen kèk ti pwoblèm nan lari a, m prèske pa fè lari a non men. Ou tèlman renmen achte kredi. Ay, epi se moun ou dwe mawon men, nou pa pran lari men. Salye men, mon frè. Sa w di a men, nou salye men. Men se w ap di la men. Ya men, bon, kon men, nan bagay la men, men, dèfwa nèg ap travay men, se kèk mato bay nan lari a men, nou fè kèk ti dèt, oh, pou jere mawon men. Yo, bro, gon jan pou nou jere sa men, fò w ba bagay sa vag men, ou konnen gen kèk bagay pèsonalite yo ye men. Ou konnen sa men, ou konnen nèg ap brase men, nèg pa move men, dèfwa se kèk mato bay nan lari a. Ah non men, yo, m vrèman fin pa apresye sa men, dèfwa nou ap mache nan lari a men, lè moun ap derespekte w konsa men, sa vrèman deranje m non chans bòdè. Yo travay nèg pap travay, ou konn Sendomeng men kòman ye a, e pou Ayisyen men, depi m ap travay men, m ap gen bagay men. Non, non, gon bagay fò w imajine w men. Lè bagay yo pa bon sa, ou prefere w tcheke yon blòdè, men olye w ap mache achte kredi pou moun ap derespekte w nan sans men gen kèk bagay ki pa nòmal. Bon jan pou jere ba yo men, pou pa sal imaj la twòp men. Yo, pa gen pwoblèm men, men ou konnen vi a kòman ye, si m pa grangou men, nan moman m grangou a m gen dwa pa wè nou. Ebyen kounye a m p ap rele w Djabas, m ap rele w nèg kredi a men. Dja men, Lafrans 2, Ayiti 2, pa gen pa gen. Ebyen kounye a, nèg kredi. Dja, jan nou konnen m, nou konnen moun nan lari a, nèg kredi a. Djabas! Djabas! Ou pa vin pot kòb aleken an ban mwen? Lè nou fin boure aleken moun nou pa konnen pou nou pote kòb la yo vini. Bann fout moun plezans, bann fout move plan, bann fout engra, bann fout visye, bann fout ti visye, nou bezwen fanm, epi n ap manje aleken fanm nou pa ka peye l. Bann engra, bann ti bèf. Nou fout fin manje aleken moun nou fout kenbe lajan ba zago nou, nou pa pote l vini. Dèyè lajan mwen vini m pa prale san m pa jwenn lajan sa bann visye, bann engra. Mwen pa bezwen joure, m konnen m bon, m travay m poko touche semèn sa, lundi lè m al travay m ap vin ak kòb la pou ou, ou pa bezwen fache. M pap deplase san m pa gen lajan sa, san w pa ban m lajan m pap deplase, ti visye, ti grangou. Non, ou pa bezwen joure m pa genyen nan pòch mwen, si m te genyen nan pòch mwen lè m tande w deyò la m tap tou sòti m ba ou, m pa genyen. Ebyen ok pa gen pwoblèm mwen prale, lundi si Dye vle depi w pa pote l mwen map fout ou kalòt. Ah e pa banm kalòt non dye m pa dwe w. M ba ou l, m ba ou l nèt. Epi m pa dwe w ankò. Ti visye, ti grangou m ap wè lundi si Dye map vin dèyè l nan men w pou w pa banm l wap pran plis kalòt toujou ti visye, ti grangou. Kon sèl bagay ki fè m pa esploze la wi. Ou pa gen l non monchè, ou pa gen l ou pran l nèt mwen si se lundi si Dye wap pran yon lòt ankò dèyè l. M pa dwe w ankò. Wap pran yon lòt ankò. M pa dwe w ankò. Wap pran yon lòt ankò cheri lundi si Dye map vin dèyè l lundi si ou pa ban mwen l map fout ou plizyè dèyè l. Manti, map tann ou, map tann ou, bon dya map tann ou. M pa dwe w. Ou pa dwe. M pa dwe w. Ou pa gen l non cheri. Wap pran plis toujou cheri. Wap pran plis lundi si Dye vle cheri. Ou pa konn a kiyès ou an afè a. Ou pa konn a kiyès ou an afè a si se pou sa. pale avè w. Machann sa e kliyan m ye. Men aleken li vann. M gon granmoun ki t ap priye m li di m bay kòb tèmòs mwen, m achte 3 aleken nan men l. Kèlke jou pase m poko bay kòb la, li vin lakay mwen, li ban m kou, li ban m kou. E lendi si w ap wè. Lendi si yo pa ban mwen cheri, lendi si yo w ap wè kiyès ki fanm Pòtoprens an cheri. Bann ti visye, bann moun Plezans, bann grangou. Ok, ok cheri, talè, ok cheri. Bon, sa trè senp, se dwe te dwe pri a menm. Tann yo konsa epi mwen menm nan vizaj ou, gen lòt bagay fòk aksepte. Li pa dwe leve men sou mwen. Non, fòk aksepte paske depi w ap achte kredi, fòk ou panse a nenpòt bagay ka fèt nan nenpòt ki moman. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann sa m di w la? Fòk ou panse bagay yon lòt jan. Si m pa t wè li t ap mal pase la. M t ap Ou pa ka touye non cheri, ou pa konn a kiyès w an afè, ou pa konn a ki fanm w an afè cheri. Ou pa konn a ki fanm w an afè, si w refize m ka fout ou lòt ankò. M ka fout ou lòt ankò si w refize. Se bay nèg bay fi a kòb li, ba l fout kòb li, ba l kòb li, ba l kòb li. Ou fout achte manje l nan men l ou bafé l, ou pa ba l kòb li, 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 ba l fout kòb li, visye, ba l kòb li. Ou menm ou vin ede ba l kòb li, ba l visye, ba l kòb li.